Misye pa nan mizik li menm? Li deraje l wi, tèk tègèdèk li, paske li gen pyano l, men li fèk prale nan kou ofisyèlman Sentrinite. W ap voye pitit ou nan mizik? Wi, Se sa l vle fè oubyen se Darline ki vle pitit li mizisyen? Pasyon, m pa konn, li gon pasyon. Pou mizik. Pou art. Si w wè, mesye, si w wè l t ap danse, san m pa voye l nan kenn kou dans. Waw. Li monte nan YouTube, li aprann fè tout afè l, break dance li. Lè m gade m di kyèt, men m gon ti Chris Brown nan kay la. M genlè chape. Donk la kounye a w voye l aprann mizik. Wi, mwen voye l. E li te gentan gen keyboard li deja, bagay covid la te vin fè. Depi au début de l'année li t ap gentan ale, men kowona te vin kanpe sa. Donk li va kòmanse ofisyèlman. Men, lè l wè, m pa ka mennen l nan repetisyon. L ap kraze l. Li anvi manyen tout enstriman yo? Li bezwen vin nan enstriman tout moun. Lè l pa vle mikwo a, li bezwen batri a, li bezwen. E l serye sou sa, l ap kriye wi, si w pa kite l fè yon ti kout. Oh no! Wi! Gwo jenn gason 8 an k ap fè dezòd nan. Donk m pa prèske mennen l, m kite l fè yon rete aleka, paske l twò cho devan bann nan pou mwen. Li poko konprann ke menm si m voye l nan kou pyano a, li poko prèt pou l vin monte sou sèn, pou l vin fè anyen. Vrèman, ou kòmsi, ann di ke pitit ou al aprann la kounye an, li gon resital petèt ane pwochèn, l ap jwe, eksetera. Ou wè l ka jwe, ka akonpanye w sou pyano nan yon ti mizik. Ou p ap ban nou wè l sou sèn? M pako konn sa m ap fè, m poko konnen. M jis pa vle l mele nan bagay la twò bonè paske l twò enterese. Tu sais ce qu'il me dit? Li di m konsa, m di l lè l gran kisa l ap, li di m oh. C'est évident. Je serai artiste comme toi. Men kòm timoun nan gen tout tan l pou li pou li chanje lide, chwazi oryantasyon l, paske mwen m pa enpoze l kwa ke se swa. Tu comprends? Li pral sa l vle. Il fera ce qu'il veut de sa, bon, pas ce qu'il veut de sa vie, men l ap ka chwazi metye ke li vle, m ap gide li pou li chwazi metye li, ou konprann? Men lekòl la, pa gen a sòti de la, l ap oblije ban mwen l byen, paske mwen se sa yo te fè m lakay mwen. Lekòl la trè enpòtan.